Hi guys, what's up? Welcome back to my channel. So, jodi an ou sou channel Sandra Toublanc pou yon nouvo videyo. Videyo jodi an se yon gratine pòmdetè nou pral prepare ansanm. But anvan m antre nan plis detay, m ap di tout moun ki te abòne pandan semèn nan yon gran mèsi, and tout ansyen abòne m yo tou ki toujou ret la ansanm avèk mwen, m ap di nou yon gran mèsi. Kontinye ede m fè travay lan, nou p ap regrèt, ap gen pi bèl resèt k ap vini sou chanèl lan. Ok, pa bliye abòne. Lè w abòne, toujou sonje peze ti klòch lan pou YouTube ka notifye w lè m lage yon videyo. Ok, rete branche, m pral montre nou tout sa m ap bezwen pou m prepare gratine pòmdetè a. Pa bliye ba videyo sa yon like, kite yon comment pou mwen, m ap reponn nou back. Ok, rete branche, ann swiv. Guys, kounya la men mwen pral montre nou sa m ap bezwen pou m prepare gratine pòmdetè lan. Sa se vyann nan, mwen deja epise l, mwen mete epis ladan l deja, li gen piman tout bagay pou m mete l kwit. Kounya la, sa se pòmdetè. Mwen gentan kale pòmdetè yo deja. Ok, m kale pòmdetè yo, mwen lave yo deja. Sa se yon ti green pepper ansanm avèk red pepper m ap mete nan gratine pòmdetè lan. Sa se yon ti pèsi pou m ka mete bouyi nan pòmdetè lan. Sa se yon Maggi m ap sèvi. Ok. Sa se yon sòs ragou m ap mete ladan. M ap use 2 bwat lèt. Ok. Epi m ap use 2 koulè fwomaj diferan, but se menm fwomaj, fwomaj Kraft. M ap use fwomaj jòn sa ansanm avèk cheese sa pou m ka mete ladan, ok. Apre sa se bè m ap use lan, sa se pèsi, sa se yon ti poud pèsi m ap mete nan vyann nan. Ok, sa se poud kanèl, sa se yon ti poud adobo, m toujou renmen use li lè m ap fè manje. So, nou pral mete pòmdetè lan bouyi, rete branche, n ap wè nan yon ti moman. Ok, guys, kounya la, sa se dlo pou pòmdetè lan kwit lan n ap mete. N ap ajoute, n ap mete sèl. Mete yon bon ti valè sèl paske pou pòmdetè lan gen bon sèl. Ok. Nan dlo pòmdetè lan m ap mete an, m ap ajoute yon ti Haitian spicy, epis ayisyen, ok. Mwen mete epis lan. E konsa m toujou renmen mete lè m ap kwit li. Ok, sa se ti pèsi an m te mare an, m ap mete l bouyi ladan l tou, pou l ka gen, jis pou l ka gen bon gou. Mwen menm lè m ap fè manje, m toujou ap chache gou an nan manje a. And then m ap ajoute ti poud adobo an nan dlo a, tankou se yon te makawoni w t ap mete bouyi, ok. Mete l bouyi, mete yon ti jiwòf tou. Ok, yon ti poud jiwòf. Kounye a mwen mete vyann nan, sa se vyann mouli an, mwen mete l kwit. Li gen epis li, m gentan lave l, tout bagay, mwen mete l kwit. Mwen pa mete ni lwil, ni dlo, jis kite l kwit konsa. Epi m te bliye di montre nou onyon an, ok, m ap ajoute yon onyon ladan l tou. Oh so, nou pral rache yo. Rete branche. N ap wè nan yon ti moman. Don't forget to subscribe, like and share. Guys, dlo pòmdetè lan gentan bouyi. Kounye a nou pral ajoute pòmdetè yo, nou pral mete yo kwit, ok? Nou pral mete yo bouyi. Gade tout videyo a. Pa bliye bay videyo a yon like, kite yon comment. Ok? So, kounye a la mwen mete pòmdetè lan kwit. Pandan vyann nan ap bouyi a, m ap ajoute yon ti piman dous ladan l jis pou l ka ba l gou. Rès lan pou sòs, pou bechamel lan m ap fè a. Ok? Nou wè jan vyann nan rann dlo. M poko met dlo ladan non, nou konnen vyann glase sa yo. Li rann dlo. So, kite l kwit. Pandan se tan, pataje ti videyo sa nan gwoup a zanmi w avèk fanmi w. Rete branche, n ap wè nan yon ti moman. Ok guys, kounye a m ap ajoute sòs ragou a nan vyann nan. Ok. M mete tout paske m pa met dlo. Ok. M ap mikse sòs ragou a nan vyann nan kounye a. Kounye a guys, sa se ti sòs bechamel la nou pral fè pou gratine pòmdetè lan. Kounye a n ap ajoute yon ti bè. Pa anpil. Ok. Pa bliye like videyo a, kite yon comment pou mwen. Pandan bè a ap fonn, kounye a la, m ap ajoute ni green pepper an, ni red pepper ansanm avèk tout onyon an. Ok. M ap mikse yo ansanm. Pandan se tan, m ap ajoute yon mòso magi. M p ap met tout non. Pou pa sale. M pa sèvi avèk anpil magi. M met yon ti mòso, m kite rès la. Ok. M ap ajoute yon ti poud pèsi, pa anpil. Si w pa gen poud pèsi, ou gen pèsi ki fre a, ou ka rache yo. Ok? Se menm bagay la. And then m ap ajoute yon ti jiwòf, yon ti poud jiwòf. Tou piti, pa anpil. Ok. Pandan se tan, sa se lèt la. Ok. E avèk fwomaj sa m ap fè l. M ap mete fwomaj lan ladan. Mete tout nèt pou m ka gen bon fwomaj. Ok. Mete rès bwat lèt la. Lòt bwat lèt lan se pou lè m ap pile pòmdetè lan pou m ka pile l ansanm avèk li. Ret swiv ti videyo a. Pa bliye bay videyo a yon like, kite yon comment. Ok. Kounye a guys, sa se sòs bechamel lan m te prepare a, m ap ajoute l nan vyann nan, ok. Make sure pou sòs bechamel ou fè a pou li pwès menm jan ansanm avèk sa. Ok. Mwen ajoute l nan vyann nan. Li bon. Rete branche, n ap wè jan m pral pile pòmdetè a ansanm. N ap wè nan yon ti moman. Guys, kounye a pòmdetè lan kwit, sa se yon kiyè, nou ka wè l tou cho. M ap kraze pòmdetè lan, ok. Si ou pa gen kiyè pou kraze l, se yon manch pilon ou genyen, ou ka use manch pilon, ok. Pandan m ap kraze l, m ap ajoute yon ti lèt pou m ka mikse l. Si w pa gen lèt, ou ka kraze l avèk, ou ka, sa pral depan de ou. Si w vle ou ka melanje fwomaj pou fè sa. Sa pral depan de ou, ok? Oubyen bè. It's up to you guys. Ok? Pa bliye ba videyo a yon like. Kite yon comment. Pandan se tan mwen menm m ap kraze pòmdetè la, ok? Rete branche, n ap wè nan yon ti moman. Guys, sa se pòmdetè la, m gentan fin bat li. Si w pa gen kiyè pou bat li, ou ka bat li a yon bon manch pilon, ok? Kounya la, sa se Purex, mwen pral mete l kwit la, m gentan pase bè ladan l, tout bagay. Ok, so kounya premye sa n ap fè, n ap mete, n ap ajoute pòmdetè lan. Ok. N ap fè kòmsi se te, an met sa la pito. Se te lasagna w ap fè, ou mete yon mòso anba, ok. Ok. Kounye a nou fin mete pòmdetè lan. Kounye a la n ap ajoute N ap ajoute yon ti fwomaj. Ok. N ap ajoute cheese lan. Pou l ka gen bon gou, ok. Kounye a nou fin ajoute cheese lan. Kounye a la sa se vyann nan nou te prepare. Ok. N ap mete. N ap mete. Pou gratine pòmdetè la. Ok. Pa bliye like videyo a, pataje videyo a. Pou ka jwenn pi bèl resèt toujou k ap vini sou chanèl la. Ok. N ap mete. N ap mete vyann. Ok. Kounye a nou fin mete vyann, n ap fè menm jan ankò. N ap ajoute pòmdetè. Ok. Gade tout videyo a. Guys, kounye a m fin mete tout bagay sou gratine pòmdetè lan, m pral mete l kwit. Mwen gentan mete fou m ap chofe pou l ka ba l bèl koulè. Ok, m ap ajoute yon ti fwomaj sou tèt li pou l ka jòn. Pa bliye guys, like videyo a, pataje videyo a nan gwoup, nou pap regrèt, ap gen pi bèl resèt k ap vini toujou. Ok. Si w poko abòne pandan w ap gad ti videyo sa tou abòne kounya. Ok. Kounya la, men gratine a, gratine pòmdetè lan pare, m pral mete l anba fou an. Ok. Nou pral mete l kwit. M gentan mete fou m chofe. Ok. Rete branche. Rete branche, n ap wè nan yon ti moman. Nou mete l pou 30 minit. Ok guys, gratine pòmdetè lan gentan pare. Ok, mwen menm mwen pral sèvi tèt mwen. Mwen di nou vin sèvi tèt nou tou. M ap di nou tout ki t ap gade ti videyo sa yon gran mèsi. Ok, nou p ap regrèt. N ap wè nan yon lòt ti videyo. Ok, pa bliye pataje l, like li, kite yon comment pou mwen, m ap reponn nou back. Ok, pandansetan mwen menm m ap sèvi tèt mwen. Ok, m ap pran gratine pa m. M ap envite nou pou nou vin pran pa nou. Ok. Li pa anpil. Nou chak pran yon ti mòso. Ok. Men gratine a, ok. N ap wè trè byento. N ap wè, see you next week, guys. Thank you so much. See you soon. Bye. Enjoy.